Bon, e mwen menm sa ke m ka di, pa gon kesyon de konesans, e lorsqu'il s'agit de Kenny Way, lorsqu'il s'agit de Kenny Demang, ki gentan fè yon pakèt travay nan HMI lan. E m pa kwè gen pwomotè ki pral aprann konn djaz la. Yo gen dwa aprann konn djaz la nan sans de mizisyen e tout sa. But, Non, men kounye a pwomotè a p ap afiche w tou san pa konn w ap pote moun pou li, non? Kenny Way, nan sans son djaz, e ki la deja, se pa yon nouvo djaz, son djaz, n ap pale de tranzisyon ki fèt de Ayiti avèk Etazini, kote ke djaz la li gen viza l pou l vin jwe bò isit. Kounye a nou pral gade ke kisa ke li menm, kijan ke moun yo pral kòmsi e resevwa djaz lan. Bon, tout moun konnen Kenny Way, tout moun konnen Kenny Demang, se pa yon bagay ki fèk soti, se pa yon bagay kòmsi ki vrèman nou kapab di, waw, nou pa t konn sa, sa fèk parèt. Ou konprann sa m di w? Tout moun konn pèfòmans Kenny Demang, tout moun konn pèfòmans Kenny Way. So, therefore, djaz la, èske se yon djaz, ok, yes, ki vin la, ki pral fè lòbèy, ki pral fè bagay, ki pral bay pwoblèm? Se kesyon an sa pou mwen menm.